Bonjou, bonswa, kijan nou ye? Se toujou zanmi nou Rony Descarile ki ansanm avè nou. Jodi a nou vini pou nou fè yon ti dyalòg ansanm avè nou sou chanèl pa nou an ki se Dak 509. Zanmi m, jodi a mwen kontan, mwen kontan, mwen kontan pou ti dyalòg sa a ke m pral fè ansanm avè nou. M ap di nou mèsi pou sipò nou. Youn nan bagay nou fè m santi travay mwen se yon travay ki pozitif. Paske gen anpil feedback k ap rive jwenn mwen, jan moun ki ap swiv mwen yo ap fè kòmantè yo, yo fè m santi ke travay la pozitif. Mwen apresye sa lakay nou. Pa kont, m konnen gen anpil lòt moun k ap fè lòt travay ki pozitif tou, m ap mande nou pou nou kontinye sipòte moun sa yo menm jan mwen m ap mande pou nou kontinye sipòte m. Motivasyon m jodi a, se pou mwen rive sou jèn yo. Youn nan bagay ke m remake, jèn yo ap soufri anpil, jèn yo gen bèl pwofesyon nan men yo, jèn yo gen anpil papye, yo gen diplòm nan men yo, men yo soufri anpil. Youn nan bagay m kapab di nou ki vrèman domine m, bagay sa li domine m anpil anpil, se paske m ap gade anpil jèn gason parèy mwen jounen jodi a ki met tèt yo nan yon pozisyon, yo met tèt yo nan yon pozisyon, y ap rekòlte sa yo te plante, ki se yon operasyon ki rele operasyon Bwa Kale. Jèn sa yo ap rekòlte sa yo te plante. Men nou menm ki gon chans, Bondye fè nou gras, yo te ofri nou zam men nou pa t pran l. Nou jwenn chans pou m ap pote videyo sa yo pou nou. M ap ankouraje nou aprann. Aprann yon pwofesyon manyèl. Avèk yon pwofesyon manyèl, m garanti nou sa, kèlkeswa peyi kote nou rive a, nou pi fasil manje. Youn nan bagay ki genyen, pa bò isit la menm, mwen viv sa, gen anpil jèn ki gen anpil papye nan men yo, ki gen diplòm nan men yo, men yo pa benefisye yon bagay ki serye, yo pa touche yon kòb. Nèg yo etidye anpil, jèn yo etidye anpil, men lè yo vin pa bò isit la la, djòb yo fè a, si yo te gon peyi, yo pa ta sipoze nan jan de djòb sa yo. Alò, m pa di djòb la pa bon non, paske se kòb y ap fè. Men paran pa yo te gentan envesti anpil nan yo menm pou yo pa ta rive nan yon seri de djòb konsa pou w gade jèn gason fè fakilte epi gen nèg ki pa menm fè yon klas serye menm ap rele nan tèt li, fè bri nan tèt li. Bò isit la nou jwenn jan de ka sa yo. Mezanmi mwen ankouraje w. Avèk Rony le Carelè, w ap devni yon bon karelè. Byen ke mwen swiv yon bagay nan sosyete pa nou an, sosyete ayisyèn nan pa ankouraje moun k ap fè sa ki pozitif. Yo pa ankouraje moun k ap fè sa ki pozitif. Paske mwen kòmanse avèk dat 509 an desanm nan. Dat 509 ta sipoze gentan rive nan 2 a 3 ka abòne. Pa kont, li ponko ka menm rive nan yon ka. Men mwen menm se yon moun ki renmen satisfè, menm lè m te jwenn 2 moun ki fè yon kòmantè ki fè m santi sa m ap fè a bon, mwen satisfè avèk sa. Alò, se youn nan bagay Ayisyen gen lakay yo. Sa ki pozitif la, yo mete li de kote. Negatif la, y ap sipòte l, y ap sipòte l. Alò, jan de bagay sa yo, se pa mwen menm sèl ki ap sibi yo. Gen yon chanèl YouTube ke mwen konnen, dam sa, si m pa twonpe m, depi an 2015, l ap pote bon resèt avèk fèy bwa, bon resèt pou sante nou. Chanèl li a poko ka pase a 5000 abòne depi 2015. Pandan se tan l sove lavi anpil moun. Chanèl sa rele Sante se richès. Li sove lavi anpil moun men elas li ponko ka rive a 5000 abòne. Pandansetan gen yon lòt jèn gason ki deside mete dlo nan zye pèp ayisyen, nan mwens ke 1 an chanèl li gentan avèk 100 epi 111 mil abòne. La sa pwouve nou ke jenès nou an plis ap sipòte medyokrite, yo plis kwè nan sipòte moun k ap fè yo mal. Lòt bagay ki pral etone nou, m pa kwè gon jèn ayisyen ki pa konn moun ki rele Etzer Emile an Ayiti. Etzer Emile poko a 15 mil abòne, menm 13 mil li poko gen. Pandansetan, Etzer Emile sou beton an kèk tan. Chanèl YouTube li poko a 15 mil abòne. Lòt k ap fè mal la, nan ti kras tan a 111 mil abòne. Jenès la plis kwè nan sipòte negatif olye de pozitif. Zanmi m, ou ka sove lavi anpil lòt jèn, fanmi ou, pou di yo pa manyen zam. Lè videyo sa yo rive sou ou, Dak 509 lage yon videyo, ou pran videyo sa ou pataje l. Lè ou pataje videyo sa ansanm avèk de twa lòt zanmi, la li menm li gentan epanye pami moun ki ta sipoze manyen zam yo. L ap di bon w aprann pwofesyon sa pito, demen l ap itil ou. Mwen garanti w sa, si menm lè m t ap viv an Ayiti, pa gen nèg ki te ka oze yo pou yo ofri m zam. Pa gen nèg ki ka fè m sa. Rezon m plis bay tan m avèk pwofesyon m nan. Mwen ede anpil jèn deja. Gen jèn ki vin jwenn mwen, mwen sipòte yo nan travay yo. Mwen ede yo aprann, kounyela jèn sa yo, yo nan lari ap fè kòb menm jan avè m. Menm lè nou pa fè gwo. Si m ap fè 50 goud, yo fè l menm jan avè m. E mwen fè l san egoyis. Mwen sipòte yo. M ap mande nou kontinye sipòte m. E mwen menm, m ap fè tout sa k depan de mwen menm pou m ban nou sa ki pozitif yo. M ap ban nou bon teyori sou chanèl sa. E pa rapò avèk Dak 509, mwen menm ede, mwen menm arive ede lòt pwofesyonèl ki te manke yon seri de bagay lakay yo, mwen ede yo. Trè souvan yo konn ap ekri m, rele m, Bon Sony, kijan m kapab fè pou mwen regle tèl bagay? M pa fè egoyis, mwen pataje sa m konnen ansanm avè yo. Paske mwen viv bò kote anpil jèn pa bò isit la la ki gen pwofesyon sa. Lè yon lòt parèt bò kote yo mande yo pou yo aprann, yo gade l lèd. Men mwen menm, m pa fè l. E m kòmanse fè jan de travay sa yo depi Ayiti. Depi Ayiti m ap sipòte jèn. Mwen vin bò isit la tou, se menm bagay la. Mwen toujou fè l. Mwen pa renmen lè m wè yon jèn parèy mwen nan yon pozisyon pou l ap soufri pandansetan tèt li gen. M raple m de yon ansyen pwofesè m ki te di, etidye plis, travay mwens, touche plis. Men, sa l te di a se yon reyalite, men m pa kwè se pou nasyon ayisyen an. Paske jèn ayisyen, ayisyen m yo, jèn nou yo, yo etidye anpil, malerezman, yo pa ka touche yon kòb. E se menm bagay sa a ki rann yo antre nan liy yo ye jodi a la, ki pèmèt y ap rekòlte bwa kale. Plant pa yo a, se sa y ap yo pèmèt yo ap rekòlte. Pandansetan gen anpil ladan yo ki te kapab responsab nenpòt bwat nan Leta a. Men Leta pa kreye kondisyon pou yo. Sektè prive a pa kreye kondisyon pou yo. Yo menm yo oblije antre nan yon liy ki pral pèmèt yo detwi lavi yo byen rapid. Mezanmi m ap mande w, Pataje videyo sa pou mwen lè l rive bò kote w. Depi w gade w wè se Dak 509. Se link Dak 509 ki rive jwenn ou. Pa kenbe l pou kont ou. Fè l rive jwenn yon 10, 15 moun ankò. Moun sa yo, w ap sove yo. Si w renmen kouzen w lan k ap viv ann Ayiti, pataje l ansanm avè l. Si w renmen kouzen w lan tou k ap viv isit nan Sendomeng nan la, lè l rive jwenn ou pataje l ansanm avè l. Zanmi w lan pataje l ansanm avè l. Ou wè lè w kòmanse ap aprann ansanm avè m, nenpòt kote w rive a, ou mèt met tèt ou alèz, ou kapab di se yon bòs ou ye. Men, imedyatman yo rele w, yo ba w djòb sa, antanke yon karelè, ou fè kontak ansanm avè m. Mwen menm, si m pa ka deplase pou m vin ede w fè travay la, nan zòn kote w ye a, l byen fasil pou m fè w jwenn yon pwofesyonèl. Nan zòn kote w ye a, l byen fasil pou m fè w jwenn yon pwofesyonèl, epi pwofesyonèl sa l ap akonpanye w, w ap fè kòb ou. L ap ede w pou fè travay la epi kòb ou ap antre nan pòch ou. Sof ke w ap peye bòs la, mwen menm, ou pa gen yon goud ou pral ban mwen. E si nan zòn kote w ye a m kapab ale, m ap vini mwen derape l ansanm avè w, etan done ke m toujou gen travay pa m, m ap kite yon nèg ki gen kapasite ansanm avè w ladan l. Pou ede w jere travay la, pou pèmèt ou menm ou gen kòb antre nan pòch ou. M ap mande nou kontinye sipòte chanèl la, pataje l ansanm avèk zanmi w. M pa ka konprann pou yon videyo defwa ap gen 4, 500 views, pa kont videyo sa pa ka genyen 50 like. M panse si l fè 4, 500 views, an prensip li ta sipoze genyen 4, 500 like la tou. Paske depi w gade l ou renmen l. Fò w fè m santi ke w renmen sa w gade a. Fè m santi ke w renmen l. E lè sa a m ap santi mwen mwen pi alèz. M ap santi ke mwen pi alèz e m ap ankouraje plis pou m pote pi bèl videyo pou ou. Men, zanmi m, se la mwen kite w pou jodi a. M espere ke ou met tèt ou an plas pou w aprann pwofesyon ansanm avè m. E mwen menm, m ap fè tout sa k depan de mwen menm pou mwen pote tout videyo, tout kote mwen travay yo pou m fè videyo sa yo pote pou ou. Pou w kapab abitye avèk tout bagay ki nan domèn nan. Bagay ki te fè m plezi, se yon zanmi ki rele m semèn pase a, li di m, Rony, monchè m al tcheke pou m wè si m te jwenn yon videyo, m pa jwenn li men pati teyori a sèlman w te gentan bay la m gentan konprann li. M di, anben oke, pa gen pwoblèm. Esplikasyon l ap bay moun nan nan teyori a, moun nan gentan kalifye l ke l ka fè travay la. Paske mwen menm, non lè m ap fè teyori a sou tablo ansanm avè nou, men gen esplikasyon mwen bay ki fè w santi ou nan yon reyalite. Sa te fè m anpil plezi lè l rele m li di m sa. E mwen di nou, chak lè nou jwenn yon travay, pa neglije rele m. M ap disponib pou nou. Si se pou m al ede nou derape travay la, m ap ede nou derape l. Si se pou m fè yon lòt moun al derape l ansanm avè nou, m ap fè l. Sof ke mwen pa vle nou antre nan jan de liy ki negatif pou m gade m wè jounen jodi a m wè yon pakèt jèn ap sibi bwa kale pandansetan jèn sa yo, yo te kapab yon gran pwofesyonèl nan peyi yo. Men Ayiti, pi gwo santye k genyen an, fò w kapab manyen zouti sa ki se zam lan pou w travay. E mwen te kwè se youn nan faktori ki gen, ki bay plis anplwa an Ayiti, ki se zam nan. M ap mande nou kontinye sipòte m, e mwen menm m ap fè tout sa k depan de mwen pou m ban nou tout bèl videyo sa yo, pou m aprann nou poze seramik lan, pou nou fè kòb menm jan avèk anpil lòt pwofesyonèl, e kèlkeswa kote nou rive, nou p ap parèt mare. Sa m klè ladan l. Mwen renmen nou anpil jèn parèy mwen yo. Sipòte m, m ap ban nou bèl videyo. ankouraje m pou m toujou pote bèl videyo pou nou. Ke Bondye beni.